Bonjou, bonswa, kòman nou ye mes amours, sa pral depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou, sa fè lontan, kèk jou mwen pa poste. Avan m kòmanse a videyo a, m pran yon ti tan pou m di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk tout ansyen abòne m yo, mèsi tout nouvo abòne m yo, mèsi pou travay nou fè a mes amours. Kontinye abòne a chanèl la, pataje videyo yo, kite yon like, kite yon kòmantè. San pèdi tan, n ap antre avèk videyo a. Jodi a, m vin rakonte nou yon ti istwa kote m te fenk rankontre yon zanmi, ok? Sa se yon lèt li te ban mwen. Kote ke nou te rankontre, nou wè, se pou 3 Fantid. Ok, li te ban m lèt lan. Pandan se tan nou te pase yon ti tan ansanm. M te vin pral ale, li menm li pa t ko prale, li t ap rete toujou. Li te chwazi ekri m, li te ban m ti lèt sa. Men timoun, m pa bezwen di nou emosyon ki t ap degaje lè m rive lakay mwen, mwen ouvri anvlòp la, mwen wè sa ki nan lèt la, ok. Ann ale, ann kòmanse ansanm. Men ni, sa se te yon flè yon zanmi fi wi silvouplè. Li pa moun lakay mwen, nou te sèlman rankontre. Epi li ekri m ti memo a. Pran san nou pou nou li videyo a, pou nou wè l. Kote moun pa, m pa rekonèt moun nan, kote gen moun ki renmen moun, ki santi prezans ou fò bò kote l. Nou pran yon bon ti tan pou nou li l. Men ni. Lèt sa, m pa kache di nou timoun, li gen 5 an la. M te tèlman apresye lèt la, m renmen fason li te pale an timoun, se de tanzantan m al gade l. Maten an m vin al ladan l, m vin tonbe sou li, m di, a, m pa ka pa pataje l avèk nou, mes amours, nou wè l. Lè m rive lakay mwen timoun, m pa bezwen di nou emosyon k t ap degaje, mwen kriye, m santi m kontan. Ou konnen gen de pafwa, ou konn yon bagay ki rive w, ou tèlman kontan, se kriye ou kriye timoun. Moun nan pran san l pou l ekri ti lèt yo. Se la ki ou wè gen moun ki santi gen moun ki enpòtan pou yo, prezans yo chè bò kote yo. Alepòk kote nou te ye a, m pa t ka fè anyen pou li, li pa t ka fè anyen pou mwen, tou senpleman yonn sipòte lòt, yonn bay lòt konsèy lè w santi w vle dekouraje. Ok mes amours, men ni, jodi a m pa t ka pa t pataje l avèk nou. Pran san nou pou nou li l, pou nou gade l byen, ok. Se la n ap mete fen avèk ti videyo a. Mèsi chak grenn moun ki pral gade videyo sa, k ap kite yon kòmantè, k ap pataje l pou nou. Ok, n ap met fen, se la n ap rete. Mèsi, mèsi ankò. Ou menm ki te gentan abòne, ou menm ki pral abòne, yon gran mèsi. Ok, pran san nou pou nou li ti memo yo, timoun. Se mo yo, wi, ki bèl la. Ok, nou wè l. Se sa k fè m pran san m, m montre nou l, m remontre nou. Ok. Se la n ap mete fen bay tout moun. Mèsi ou menm ki pral gade videyo a, kite yon kòmantè. Bye bye, yon gran bizou pou nou. Mwa!